Telefòn ap sone wi. M gen m al jwenn Ti Jan la wi. Alo, Ti Jan, sa k ap fèt la menm? An, ou trè byen? Oh, ou pa trè byen. Swa, tande di m sa k ap pase non, w ap di m ou pa trè byen. An, yon nèg ki vin pou l ba w presyon la? Oh, di m ki nèg li ye? Ou konnen m ap voye, wi. Wi, men ou konnen depi yon bagay pral fèt, m gentan konnen. Yeah. Ou konnen nou pa gen anyen nou pè nou menm. Wi. M ap voye. Gyèt manman w! Lage l konsa, jan w ap lage. 1000, 10 000 nèg la ba w. Nan yon minit. Ou tande sa m di w menn? Ou pa kite nèg ranse avè w, ou pa dwe nan tenten, nan kaka nèg tou non papa. Oh, ou pa dwe nan ranse a nèg non papi. Paske m konn, ou konn kote nou sòti menn, e Brooklyn, e Miami nou sòti. Ou konnen nou menm e tòg nou ye, nou pa janm pran anyen. Ou konprann? Fè vit la menn, mete rapid la menn, m pral vini, tande. Ou mèt kòmanse mete w rapid la. M pral ranje tout bagay la nèt, tout minisyon, tout bagay. M konnen menm se a Ti Jan m ap pale menm wi. M konnen w pa nan manti, m gentan prepare. Tout bagay yo gentan anndan nèt. E menm m pral, m ap wè sa m pral fè la kounya la. Konbyen, a konbyen nèg jan w di a 50 nèg, m ap vin a 50 nèg pou ou. Byen rapid. Ou konnen depi nou rive yon kote nou menm, nou bay pwoblèm. Nou bay anpil pwoblèm. Ou konprann sa m vle di w la?